Salut tout moun! Ebyen, ankò yn fwa, nou rantre lakay ou avèk Ti Koze ak Natacha. N ap raple ou ke c'est une émission à caractère détendu, men kote nou pale koze serye. La dernière fois, on a parlé de l'instant présent. Jodi a, nou pral pale de yon sijè super fasil, pa konplike ditou, Nenpòt nèg ki entelijan, nenpòt nèg ki smart y ap di m Natacha, tu as raison, s on sijè fasil. Pa deplase, nou pral pale de la femme aswè a. C'est comme de l'eau à boire. Icon. Queen Bee. Icon. Queen Bee. Chak jou wap plenyen mezanmi m pa konprann bil kab sa non chak jou di wap rele baba ou poko janm fèl. Ou menm ki bezwen entènèt sanw pa bezwen bay nimewo sosyal ou, sanw pa bezwen siyen kontra pou 1 an ou 2 zan, san yon bil kap monte pyebwa sou ou chak mwa, sanw pa bezwen pè ke yap voye w nan credit bureau, rele Baba nan 1 800 833 44 92. Nou enstale bwat dijital televizyon ki ka fè w pran lemond antye ak Ayiti, antèn dijital spesyal pou moun ki pa gen entènèt ka pran chèn lokal yo, kamera sekirite nan kay ou biznis, sistèm tracking ki ka di w egzakteman ki wout otomobil ou fè. W ap chèche yon bon house painter pou leve figi kay ou a, 1 800 833 44 92. 1 800 833 44 92. Ebyen, être une femme est un art et c'est aussi un privilège. La femme, c'est la créature la plus précieuse de Dieu. Fanm tèlman s on bagay ki enpòtan pou Bondye, lè l ap kreye la femme, li te oblije, alò li fè lòm dabò, paske ou konnen, dèfwa, n ap pran yon ti parantèz tou piti pou w ka konprann sa m pral di an, dèfwa ou, si w s on, ann di yon kòdonye, yon modelis, yon moun, nenpòt sa w konn fè, nenpòt craft, ok, si w se yon moun ki bon nan fè bagay avèk men w, artistik, ebyen, ou toujou fè kòmsi yon premye modèl pou wè èske w ka reyisi. Mwen menm, antanke caterer, lè w tande m ap, m pral envante yon manje, m pral envante yon resèt, m fè yon ti bagay lakay mwen nan kwizin mwen anvan, epi m ajoute, m chanje, m goute, m repare, epi avan lè m al nan biznis mwen, ebyen pou m fè pwodui a, pou m reyalize l oubyen pou m fè pwodui final lan, oubyen pou m fè l, anvan m fè l pou kliyan, m fè l lakay mwen, tankou m ta di w se yon kobay. Ebyen, Bondye li menm se yon atis ki fonksyone menm jan avèk nou. Avan l kreye lafanm, li kreye lòm. Li kreye lòm, li fin kreye latè, tout bèl bagay ki egziste, epi l kreye lòm, li di lòm, men, al degaje w, ale domine sur tout latè a. Epi Bondye gade lòm, li di, kèt, s on kreyati mèveyez m fè la a, lòm. Li mache, li pale, li entelijan, li ka pran desizyon. Men gon bagay ki manke. Ebyen, se ensi ke Bondye di, nou pral kreye lafanm. Pou l te kreye lafanm, ebyen, li te pran spesimèn sa a, li te pran premye pwodui wòf sa a ki rele lòm, li andòmi l, li rale yon kot misye. Alò, m ap ekskize mwen pou moun ki se non kwayan yo, e je suis en train de parler comparablement à sa ke nou aprann nan labib, mwen menm ki se timoun ki leve kay mè, answit m te gen de paran pwotestan batist, donk, m ap pale de bib Louis Segond, de vèsyon ke pwofèt yo te mete dans la Genèse, de la Genèse jiska Apocalypse, se de liv sa a, se nan liv sa a ke m refere, m ap ban nou istwa sa a. Si ou menm ou se yon non kwayan, se dwa pa w, men w pa bezwen fache avèk nou, paske pa bliye, m bliye raple nou o debi, ke nou pa des experts, nou pa gen PhD, doktora nan anyen ke n ap fè, nou just vini pataje avèk ou des vécus de la vie, ti eksperyans youn lòt, sa n tande nan vwazinaj, nan bouch lòt zanmi, pou n vin pataje avèk nou. Ok. Nou set the record straight. Let me go back to what I was saying. So, Bondye andòmi lòm, li pran kot li, epi, paske sonje, lè l te fè lòm, li te fè lòm a pati de yon ma labou. Ou konprann, li fè yon ti boul labou, epi l fè lòm. Men kounye a, lè l pral fè lafanm, yon pwodui si presyez ke sa, li te gen dwa fè yon lòt dezyèm ma labou, ti boul labou, pou l fè lafanm. Non, kreyati sa twò presyez pou yo fè l apati de yon matyè premyè. Fò l fè l apati de yon matyè ki fini, yon matyè ki presyez deja, yon matyè ki bèl deja, yon matyè ki vo anpil nan zye Bondye deja, ki se te lòm, ebyen li pran apati de matyè sa ki te vrèman yon chedèv pou li, ebyen li va l kreye yon lòt antite ki ankò pli valorizan nan zye l, ki se lafanm. Donk se pou montre nou kijan Bondye, lafanm te enpòtan pou li. Ebyen, lè l kounye a li fin kreye objè presye sa a, li fin kreye jwayo sa a, ebyen, li fè li tèlman diferan, malgre nou sòti nan kot lòm, wi, la femme est tellement différente de l'homme. Dayè, gen moun ki ekri liv ki di w, mesye yo soti nan Mars, medam yo soti nan Venus, de planèt diferan, tankou m ta di w, yo pa ta sipoze menm janm rankontre nan vi yo, tandiske Bondye te kreye la femme pour le bonheur de l'homme. Men, sepandan, lòm, nou pral fache avè m wi mesye. Medam yo pral fache avè m, mesye yo pral fache avè m. Men sa pa fè anyen, nou konnen mwen menm, m renmen ti tripotaj mwen, m renmen lè bagay sa yo rive. Lòm pa gon nivo dentèlijans elve ase pou yo konprann lafanm, epi yo di w lafanm son w moun ki konplike. Yo di w lafanm son kreyati ki tèlman konplike, yo pa konn sa yo vle, yo pa konn sa pou yo fè avèk medam yo. Mesye yo se de men nan tèt. E poutan, si nèg yo te pran le tan de konprann, si yo te pran le tan pou yo eksplore inivè sa a ki se lafanm, si yo te entelijan ase, woy, mezanmi o. Natacha, ou pap sot deyò a non. Sekirite! Sorry mesye. M pa la pou m ensilte nou, m ap ban nou verite e nou konnen la vérité blesse le plus souvent. Gason tèlman pa entèlijan ase, yo pa ka konprann kreyati sa ki se lafanm. M pral ban nou yon ti sekrè mesye. Medam yo pral fache avè m kounye a m pa care. Bon kounye a I'm with you guys. Kounye a e zanmi pa nou m ye nan bò pa nou m ye. M pral ban nou yon ti sekrè pou nou konprann lafanm an 2 minit. Premyèman, fanm nan deja pa bliye ke yo mete nan tèt li son kreyati enferyè ke l ye, se lòm ki se kreyati fò. Lè w ap vin sou yon fanm, tanpri wi, nou pral di m mwen nan kontradiksyon a sa m pral di a wi, tande byen wi. Lè w ap vin sou yon fanm, vini avèk le plis d'humilité que possible. Fè ti kò w piti le plis ke posib, rejwenn li nan nivo li, rejwenn li nan otè li, men an menm tan, avèk yon nivo d'entèlijans ase elve, le plis elve ke w kapab. Sa Natacha ap bay kenbe la? Pou m humble e entelijan alafwa. Hey! Gad on pwoblèm. Ebyen se la nou pral konprann ke la fanm konplike e poutan se pa vre. On fanm, li pral atire, ann di konsa ke on fanm se pa on wout plat, se pa on highway plat. Fanm nan, se tankou se on wout montagneuse. Jan anglè a ta di a, fanm nan gen bumps. Li gen, dayè, nou dakò avè m, fanm yo gen bumps dèyè, yo gen bump devan, yo gen bump, you know. Gad on bump. Nou wè, nou konprann sa m vle di an? Fanm nan se pa yon wout plat li ye. So lè w sou yon wout plat ou sou yon bisiklèt, se nòmal ou pedale, ou pedale, ou pedale, ou ale. Men lè w sou yon wout ki montanyez, ou ka toujou pran bisiklèt la wi. Men lè w rive yon kote, fò w desann bisiklèt la, kenbe l nan men w, epi pou w mache monte. Ebyen se egzakteman sa m mande nou pou nou fè de la femme. Lè nou ap abòde fanm nan, vini avèk imilite, jantiyès, sourire, e pa yon sourire egare, yon sourire pòpòt, yon sourire idyòt non. Avèk yon sourire balanse. Pandan ke ou jantiy lan, men kenbe gason ou, kenbe dekowòm ou. Lè w ap pale, men yon lòt kote nou pral pran medam yo. Lè nou ouvè bouch nou pou nou pale, make sure ke sa k ap soti nan bouch nou an, nou reflechi anvan, paske fanm pa renmen nèg sòt. Ou te mèt te plen lajan. Alò, lè m ap pale yon fanm nan, e nenpòt ki fanm wi, an jeneral wi. Dayè, ban m di w yon ti bagay de la femme. Sa l di w lan, e pa sa l panse. Sa w wè l di w lan, ebyen li panse egzakteman le contraire. Ou wè si w sòti avèk yon fi la, epi, ban mwen ki egzanp m ta pran. Ou wè si w pote yon woz wouj pou fi a. Ou bezwen fè l yon sipriz, ou pote yon bèl woz wouj fè l kado. Ou konn sa l pral di w? Anmèdan k nan kò l wi. Oh, mèsi, men flè prefere m se lila. Flè prefere m se òkide. Men li renmn, gade l ap mouri pou flè woz la, l ap mouri pou jès lan. Men li p ap ba w le plaisir de savoir ke w make pwen. Se ou menm kounye an ki pou al chèche apwobasyon an nan men l. Se ou menm, si ou menm menm ou son nèg, oh, gwo kòlèt, ou move fasil, ou vekse fasil, ou pral di konsa, ah, oh, fanm sa, ou pa janm ka ple, ou pa janm ka fè l plezi, gade ou pote yon flè pou li, epi li pa jwenn sa pou l di w, oh, oh, li pa renmen l, se òkide l renmen. Moun nan pa ka apresye l. Se pa vre. L apresye l. Li kontan. Ou make pwen, ou pral byen dòmi aswè a, w ap byen pase aswè a, w ap byen manje aswè a. Men, fanm nan se konsa li ye, pou l ka chèche le meilleur de ou menm, pou l ka fè w toujou ap fè efò, pou l ka fè w toujou kontinye ap fè de bagay pou fè l plezi, pou toujou ap reflechi, pou toujou ap inove. Ebyen li pa pral baw le plaisir de rester dans ton comfort zone. Mezanmi, gen koze pou n pale aswè a. M ap pran yon ti souf, m pral pran 2 gòje dlo, m ap tounen talè. Pa deplase. Pran kaye w, pran plim ou, m gen nòt pou m ban nou mesye, mwen gen koze pou m delivre ban nou medam. M pral met tout koze nou deyò paske aswè a m deside anvan show sa a fini, se pou mesye yo tèlman entèlijan, yo tèlman fò pou yo ka mache pran nenpòt fanm ke yo vle deyò a. Icon. Queen B. Salut tout moun! Se Reynald Delerme Baba ki vin swete tout nèg ki sou latè e sitou tout Ayisyen yon bòn fèt di drapo nan lokazyon 18 me sa a. Mwen di tout moun ki sou latè, se paske drapo sa a, drapo ayisyen sa a, li pa sèlman senbòl liberasyon Ayiti de lesklavaj. Li reprezante yon moman dan listwa di mond kote nèg, moun ras nwa te sispann konsidere kòm yon bèt, yon kochon, yon bèf ke yo te ka vann nan mache piblik. Alòs, nan jou sa a, 18 me a, si w rankontre a on nèg ki pa ayisyen, sonje ba l yon ti moso listwa li. Bòn fèt di drapo a nou tout! Nous sommes de retour avec Ti Koze ak Natacha et aujourd'hui on parle de la femme. On sujet, sijè ki pi senp ki egziste. Kreyati Bondye ki pi agreyab epi ki pi fasil a vivre sur terre lè w se yon nèg ki entelijan. Je disais tantôt que c'est un privilège, être une femme c'est un privilège. Ebyen, kisa m te vle di par là? Et il y a des choses que se sèl fanm sèlman ki ka fè l. Pa egzanp, mettre une vie sur terre. On gason te mèt vle on pitit depi sot premye janvye rive 31 desanm, si l pa jwenn on fanm ki pou fè l pou li, li p ap gen pitit lan. E menm lè l fin depoze pitit lan, si fanm nan pa deside fè pitit lan, ou pa nan batay, mon konpè. Mesye, jodi an, m deside pou nou konnen un petit peu plus sur la femme. Gen yon seri de siy, dayè, ban m di w yon ti bagay, wè fanm, fanm pa kominike klèman. Li voye de ti sinyo, li voye w ti tèt bò wonn, li ba w, kòman w ta di, li ba w ti hint. Eben, c'est à toi d'être intelligent, se ou menm ki pou konnen kijan w pral kapitalize sou ti sinyo sa yo, sou ti tèt bò wonn sa yo ke l ap ba w. Yon bagay pou konnen, mesye, ki trè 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 enpòtan, ki menm krisyal, lè w rankontre yon fi, fi an l ap obsève w. Menm lè l p ap gade w, Fi a gen dwa ba w do, l ap okipe yon bagay. Ou la, si w enterese l, li gentan detaye w, li gentan konn konbyen branch cheve ou gen sou tèt ou, li gentan konnen konbyen ti wòch ki anba talon soulye w. Sa se la femme. Li gen yon scanner 180 degre, san l pa bezwen gade w. Li gentan wè tout sa l bezwen wè, li gentan fizik lan si l enterese l, aparans lan si l enterese l. E si pa egzanp ou ta pran yon konvèsasyon, yon side konvèsasyon, ou wè l pa sou bò w menm, li gen dwa pale nan telefòn, oubyen l ap pale avèk yon lòt zanmi, l ap tande tout sa w ap di an depi l enterese w. Lè w wè w ap abòde yon fi, Pa bliye m di w l ap obsève w, sa vle di l gentan konnen w avan menm ke w panse ke l konnen w. Lè yon fi enterese w, li gen dwa sou w la, l ap pale sou ou avèk yon zanmi oubyen l gen dwa ap tèks sou ou, oubyen nan telefòn li avèk yon zanmi, oubyen moun ki bò kote l lan, y ap fè gwo konvèsasyon sou w la, ou pa fouti konnen. Haa! Medam yo pale an kod. Lè yon fanm enterese nan ou, kote w ye se la l vle ye tou. Alò ou menm pa konprann ke se stòke l ap stòke w oubyen oh fanm sa a li toujou vle pou l anba bra m, li toujou vle pou l kole sou mwen, li toujou vle. Ebyen monchè si w wè yon fanm konsa, mete de men w anlè di beni swa Letènèl, ou bon. Paske fanm ki pa bezwen w lan, li gen dwa avè w la, li gen dwa ap viv avè w, li gen dwa marye avè w la. Ou wè si l pa bezwen w, depi w bò kote l la, ou enève l. Depi w nan prezans li, ou deranje l. Li p ap montre w sa. Men w deranje l pou w mouri. Men lè w wè w gen yon fi, ou yon fi, li toujou vle bò kote w, li toujou vle plè w. Ou poko bezwen avè l non, nou jis zanmi oubyen nou fèk rankontre wi. Depi w wè manmzèl ap jwe nan ti cheve l, manyen ti zanno l, linèt li te gentan, ooh, gentan gen pousyè, ou konprann, oh fò l netwaye l, oubyen e li, ou wè l yon ti jan an tchoupwèt. Alò, fanm ki gen klas lan, li p ap tèlman montre w sa non, men ou wè l li pa gen pozisyon, oubyen l ap souri, li bezwen, oh je peux vous aider, sa m ka fè pou ou, oh bon ti dlo, ou konprann, li toujou bezwen pou l rann ou sèvis. Ebyen monchè, depi w wè fi a konsa, si w te gen enterè, si w te gen yon ti zye sou li, ou mèt fonse. Ou mèt fonse, se mwen k di w, ou deja bon. Men! Pandan se tan m di w fonse ou deja bon an, sa pa vle di yo pral ouvri pòt la va ba ou pou antre non. Oh non. Ah fò w redi. Fò w redi pou ouvè pòt sa. Yo bezwen w antre. Fi a bezwen w antre wi. Don't get me wrong. Fi a bezwen w antre. Li pa ka tann pou w antre. pap ouvri pòt la ba ou, se goumen, batay pou batay a pòt la, pou ouvri l ou menm pou rantre. Hey! Gade yon kreyati Bondye mete sou latè, se lafanm. Fanm pa kominike entansyon yo. Li pa fè premye pa a, li pa, fanm nan, li pa, oh my God, kòman m ta ka esplike sa la a? Li, jan l pral montre w ke l enterese a ou menm, li pral fè de bagay ke l pa konn fè avan. Pa egzanp, nou ka pran le ka, nou konnen le pli souvan fi pa renmen spò, fi, alò pa tout non, m ap m di an jeneral. Gen fi pa renmen spò, fi pa renmen gade foutbòl. Gon seri de mesye, de gason, yo fin gade game sa a, pandan y ap gade game sa a, epi gen yon commercial, yo chanje sou yon lòt chanèl, y ap gade yon lòt game. Yo konn ap gade 4, 5 game alafwa. Genyen menm sa ki gen split screen yo, split screen lè televizyon ka ba w 4 chèn an menm tan, 4 imaj an menm tan, y ap gade tou le 4, se spò. Si w wè w ap file yon fi, oubyen ou fèk kòmanse avèk ap sòti a yon fi, ou wè l rete bò kote w, l ap gade spò avè w, se pa paske l renmen l non. Wouch, li pa vle wè spò, li ta touye w menm. K ap pèdi tan l, paske se li k konn sa l ta fè avèk tan l. Epi ou menm ou chita w ap gade, ou gade yon premye match baskèt, ou gade yon match foutbòl, ou gade yon match soccer, ou gade yon match rugby, ou pa janm fin gade. Lè w fini, ou tonbe nan, kòman yo rele, lit sovaj, w ap tonbe nan bòks, li la l ap gade, epi l pa ka sipòte sa. Mesye, m vle nou mete sa nan tèt nou, sonje, la vie est faite de sacrifices. E medam yo, yo pa yon surface plat, yo pa yon wout plat, yo pa highway, yo pa I-95, yo pa I-93, yo pa 441 si se nan Florida ou ye. Yo se des routes montagneuses, depi ou konnen lè w rive kote pou monte a ou monte, lè kote pou desann nan ou desann, ou nan biznis frè pa m. Men se ou menm ki pou smart ase, se ou menm ki pou konnen ki lè pou monte, ki lè pou desann. L ap voye sinyal ba ou. Nou menm mesye, nou tèlman dèfwa pèdi nan bote fizik fi an. Nou pèdi nan bèl cheve k sou do l la. Nou pèdi nan gwo dada l la. Nou kanpe, nou pèdi nan bèl tete doubout li. Nou pèdi nan bèl ti vant plat li oubyen nou pèdi nan gwo vant li, sa depan de gou ke nou genyen mesye. Nou pèdi nan ti seksi a oubyen nou pèdi nan bèl fanm byen won, byen plen an. Nou bliye itilize entelijans nou. Nou bliye itilize tèt sa, n ap itilize yon lòt tèt. M vle ke mesye pou nou gen metriz de tèt anba a, pou nou itilize tèt anlè a un petit peu plus, lè sa n ap gen plis siksè e n ap wè fi a pa konplike ditou, fi a pa move moun ditou, fi a se bagay ki pi fasil pou fè plezi. Dayè yon fi ki renmen w, nenpòt sa w pote ba li an, li te mèt pa, li mèt e jete l pral jete bagay la wi, l ap tèlman fè w santi w byen, l ap tèlman eleve tou, l ap tèlman elve w, l ap tèlman mete w sou yon pilori. Alò, a, pou moun ki pa konn sa pilori vle di, se lè moun nan pran w, tankou an kreyòl ta di l mete w wotè syèl la. Li ba w plis valè ke w te ka merite. Ebyen, fi a, li gen kapasite pou l fè sa, pou li pa renmen yon bagay epi l montre w ke se sa l renmen le plis ki egziste o mond. M pral ban nou egzanp byen senp, mesye. Jodi a m sou ze nèt! Mesye, nou pa konn fin fè sèks, nou fin fè lanmou avèk medam yo, nou gen defo sa, bagay pou m pa janm fè. Poze kesyon, oh, how was it? Kòman m te ye? Ah, m sot tiye w la. Ou tiye, sa w te ye? E dyab ou ye, ou sot tiye a? Kriminèl ou ye? Ou ka tiye fanm? Kounya la, epi kounya w ap mande kijan m te fè fanm e kòman w te wè m. Oh, manmzèl ap di w, depi w wè yo ba w ti bote sa, Pye atè w ap mache. Ou pa gen soulye nan pye w. Paske lè l bon, li p ap tann ou kite l poze, li p ap gentan ba w tan pou poze l kesyon sa. Li p ap kite w poze l kesyon sa. L ap vin sou ou avan. L ap kite se li k vin sou ou. pa abòde sijè avè l paske l ap toujou di w sa w wè w vle tande an. Men, pitit gason m, Kafou Goulama. Se sa k lafanm nan. Fò n pa bliye tou ke lè w se yon fanm, la femme n'a pas le luxe de faire des erreurs. Kisa m vle di pa la? Pa egzanp, yon gason gen dwa gen 3, 4 mennaj, y ap rele l gason chèlbè, y ap rele l macho man, y ap rele l bon bagay. Yon fi, si l gen 2 nèg sèlman, oubyen menm si l pa gen 2 nèg non, li te avèk yon nèg jodi a, l kite l, li pran yon lòt demen maten, yo wè l 2 jou de suit, oubyen 2 semèn de suit ak 2 nèg diferan, oubyen nan lespas 2 mwa yo wè l ak 2 nèg diferan, ebyen repitasyon l, sa sifi pou repitasyon l gentan tèni, sa sifi pou yo kalifye l de pi move fanm ki egziste. Tandiske, nèg la gen dwa, lendi l avèk youn, mardi, mercredi, jeudi, l gen 7 fanm pou semèn nan, ebyen, c'est une bonne chose. Par le fait que fanm nan konnen ke li pa gen dwa à l'erreur, ebyen li menm tou, li pa pral aksepte nenpòt ki bagay nan bon nèg. Donk li pral vle kòmsi nèg ke l pral renmen, nèg ke l pral avè l la, m ap pale w de fanm solid, paske fanm gen dwa avèk yon nèg pou nenpòt ki rezon. Yon fanm gen dwa avè w paske w byen kanpe. Fizik ou. Sa se bagay ki atire nenpòt fanm. Men, fanm entelijant lan, an plis de fizik lan, l ap bezwen tou pou gen bagaj entèlektyèl epi pou gen yon ti kè sòf. Pou gen yon kè. Paske m sonje gen yon lè, m t ap pale avèk yon mesye, epi m ap eksplike misye kòman ke li twò tòf e ke m p ap chèche yon bouwo, m ap chèche pito yon prince charming. Li di, epi nou te gen konvèsasyon, donk m pa bezwen antre nan detay yo. Li di m, oh, enben, se yon sisi boy ou bezwen? Yes. Medam yo, yo bezwen yon ti kote sisi boy, dans le sens que ou kapab rejwenn yo nan monn pa yo a. Premye bagay ki pral fè siksè nou mesye, lè nou wè yon dam, fè l konpliman. Men yon konpliman ki onèt. Pa ba l yon konpliman ki manti paske fanm nan gen yon radar nan tèt li. Nenpòt manti. Mesye ban m di nou ti bagay, depi nou bay fanm nan manti, menm lè l pa di nou anyen, li konnen wi. M pa konnen, pou m di w se yon kreyati eksepsyonèl ke Bondye kreye. Kèlkeswa jan nou bay fanm nan manti a, li gentan konnen l. Don't even try, don't even bother, don't even waste your time lying to a woman. Pa pèdi tan w bay yon fanm manti, paske manti w la pap kenbe. Ou wè si manti a kenbe pou 2 zè tan, li kenbe pou 2 jou, twazyèm jou a yo dekouvri w. E depi nan moman ou wè w ap pale a, ou gen pou wè fi a gade w, li ba w yon rega entans, li fè yon ti panche tèt li, li ba w yon ti sourire. Nan kè l li di gade figi idyo a non. Kounya l konprann m pran koze l la wi. Medam yo gen kapasite sa a. Yo gen ensten sa a. Pa bliye ke se yo k fè w. Se yo k kreye w. Se yo k leve w. Yo konnen kijan w fèt, lanvè kou landwat. E tout gason, tous les hommes sont les mêmes dans un sens. Pa nan tout sans non. Nan yon sans tout gason, premye fwa yo wè yon fi, yon bèl ti fi byen abiye, poum, yo atire. Tandiske yon fi gen dwa wè yon nèg, nèg la byen abiye, nèg la byen kanpe, ouh, c'est un bel homme. Wi, sa se yon bèl gason byen kanpe. Men sa pa vle di ke m te gentan wè m nan kabann avè l, m te gentan bezwen kouche avè l, fi a pa panse konsa. Tandiske nèg la li menm, ouh! Woy! Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, m pa ka tann! Kèt, kijan m fè pou m pran tifi sa a pou m mennen l nan kabann mwen an aswè a? Menm lè demen maten m pa bezwen l ankò, men absoliman, ipso facto, fò m fè m fi sa a. Bon, pa mande Bondye, fi a t ap jwe à la dure. Fi a t ap jwe fanm seryez oubyen hard to get. Bon, e lè sa nèg la damou pi rèd. Tandiske yon fi, si l ba yon nèg yon de twa sinyal, yon de twa tchèk, li wè w pa sou sa, manmzèl gentan pase a next. Yes. Se sa la fanm. Donk, fi a, li sansib pou repitasyon l, Li sansib pou stati sosyal li, li sansib pou renome l, li sansib, dayè fi renmen nèg ki popilè, m pap ba w manti, yo renmen nèg ki gen lajan, yo renmen nèg ki popilè, yo renmen nèg ki entelijan, yo renmen nèg ki nan pozisyon, yo renmen nèg a pouvwa, yo renmen nèg ki endepandan, se pa paske yo bezwen, e pa paske yo fòseman gold digger non, Men, yo renmen asirans sa a. Yo renmen yon nèg ki ka pran inisyativ, ki gen leadership. Menm lè w wè fi a ap pran pòz, oh m se yon fanm endepandant, e ke m pa bezwen gason, m pa bezwen. Se pa vre. Kou l jwenn nèg pa l la, l ap vin dou kou mouton. Kou l jwenn nèg ki mache nan san l lan, l ap vin tankou yon ti bebe, yon ti pope twal. Tout fanm ou tande ki gwo gwo kòlèt, ou konprann, move, fanm nan, non. Toutotan l poko jwenn nèg ki vire lòlòj li an, w ap fè sa w vle avè l, kèlkeswa strong fanm nan te strong. Men sepandan, pou fè sa w vle avè l lan, si s on fanm entelijant, si s on fanm solid, fò w entelijan tou, fò w solid, e fò w konn ki lè pou soft, e fò w konn ki lè pou strong. Icon. Queen B. Depi lè kowonaviris ap pwopaje nan mond la, anpil rechèch pwouve sulfate de cuivre se yon konpoze gen kòtòf lestomak pou konbat kowonaviris. Lè m aprann nouvèl sa e lè m konnen sulfate de cuivre se konpoze chimik de baz ki fè pwodui Safi, m di pèp ayisyen sove. Paske avèk Safi k deja sou mache a, Pèp la ap jwenn bon dlo k trete ak Safi pou lave men, l ap jwenn savon likid Safi. An tèm de konsèy, m ap di nou menm lè n ap pase mòp, met on ti sachè Safi nan dlo a pou dekontamine kay la, biwo a san pwoblèm. Ou menm ki nan dyaspora, ou ka achte Safi pou fanmi w ki Ayiti. Safi, solisyon mirak a baz de sulfate de cuivre ki gen kòtòf lestomak sou teren lavi a pou dekonstonbre kowonaviris. Je disais tantôt que c'est un privilège, être une femme, c'est un privilège. Ebyen, kisa m te vle di par là? Et il y a des choses que se sèl fanm sèlman ki ka fè l. Pa egzanp, mettre une vie sur terre. On gason te mèt vle on pitit depi sot premye janvye rive 31 desanm, si l pa jwenn on fanm ki pou fè l pou li, li p ap gen pitit lan. E menm lè l fin depoze pitit lan, si fanm nan pa deside fè pitit lan, ou pa nan batay, mon konpè. Mesye, jodi an, m deside pou nou konnen un petit peu plus sur la femme. Gen yon seri de siy, dayè, ban m di w yon ti bagay, wè fanm, fanm pa kominike klèman. Li voye de ti sinyo, li voye yon ti tèk bò wonn, li ba w, kòman w ta di, li ba w ti hint. Eben, c'est à toi d'être intelligent, se ou menm ki pou konnen kijan w pral kapitalize sou ti sinyo sa yo, sou ti tèk bò wonn sa yo ke l ap ba w. Yon bagay pou konnen, mesye, ki trè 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 enpòtan, ki menm krisyal, lè w rankontre yon fi, fi an l ap obsève w. Menm lè l p ap gade w, Fi a gen dwa ba w do l ap okipe yon bagay. Ou la, si w enterese l, li gentan detaye w, li gentan konn konbyen branch cheve ou gen sou tèt ou, li gentan konnen konbyen ti wòch ki anba talon soulye w. Sa se la femme. Li gen yon scanner 180 degre san l pa bezwen gade w. Li gentan wè tout sa l bezwen wè. Li gentan fizik lan si l enterese l, aparans lan si l enterese l. E si pa egzanp ou ta pran yon konvèsasyon, yon side konvèsasyon, ou wè l pa sou bò w menm, li gen dwa pale nan telefòn oubyen l ap pale avèk yon lòt zanmi, l ap tande tout sa w ap di an depi l enterese w. Lè w wè w ap abòde yon fi, pa bliye m di w l ap obsève w, sa vle di l gentan konnen w avan menm ke w panse ke l konnen w. Lè yon fi enterese w, Li gen dwa sou ou la, l ap pale sou ou avèk yon zanmi, oubyen li gen dwa ap tèks ou, oubyen nan telefòn li avèk yon zanmi, oubyen moun ki bò kote l lan, y ap fè gwo konvèsasyon sou ou la, ou pa fouti konnen. Ha! Medam yo pale an kod. Lè yon fanm enterese nan ou, kote w ye se la l vle ye tou. Alò, ou menm pa konprann ke se stòke l ap stòke w, oubyen, oh, fanm sa a, li toujou vle pou l anba bra m, li toujou vle pou l kole sou mwen, li toujou vle. Ebyen, monchè, si w wè yon fanm konsa, mete de men w anlè di beni swa Letènèl, ou bon. Paske fanm ki pa bezwen w lan, li gen dwa avè w la, li gen dwa ap viv avè w, li gen dwa marye avè w la. Ou wè si l pa bezwen w, depi w bò kote l la, ou enève l. Depi w nan prezans li, ou deranje l. Li p ap montre w sa. Men w deranje l pou w mouri. Men lè w wè w gen yon fi, ou yon fi, li toujou vle bò kote w, li toujou vle plè w. Ou poko bezwen avè l non, nou jis zanmi oubyen nou fèk rankontre wi. Depi w wè manmzèl ap jwe nan ti cheve l, manyen ti zanno l, linèt li te gentan, ooh, gentan gen pousyè, ou konprann, oh fò l netwaye l, oubyen e li, ou wè l yon ti jan an tchoupwèt. Alò, fanm ki gen klas lan, li p ap tèlman montre w sa non, men ou wè l manke, li pa gen pozisyon, oubyen l ap souri, li bezwen, oh je peux vous aider, sa m ka fè pou ou, oh bon ti dlo, ou konprann, li toujou bezwen pou l rann ou sèvis. Ebyen monchè, depi w wè fi a konsa, si w te gen enterè, si w te gen yon ti zye sou li, ou mèt fonse. Ou mèt fonse, se mwen k di w, ou deja bon. Men! Pandan se tan m di w fonse ou deja bon an, sa pa vle di yo pral ouvri pòt la va ba ou pou antre non. Oh non! Ah fò w redi. Fò w redi pou ouvè pòt sa. Yo bezwen w antre. Fi a bezwen w antre wi. Don't get me wrong. Fi a bezwen w antre. Li pa ka tann pou w antre. Men l p ap ouvri pòt la ba ou, se goumen, batay pou batay a pòt la pou ouvri l ou menm pou rantre. Hey! Gade yon kreyati Bondye mete sou latè, se lafanm. Fanm pa kominike entansyon yo. Li pa fè premye pa a, li pa, fanm nan, li pa, oh my God, kòman m ta ka esplike sa la a? Li, jan l pral montre w ke l enterese a ou menm, li pral fè de bagay ke l pa konn fè avan. Pa egzanp, nou ka pran le ka, nou konnen le pli souvan fi pa renmen spò, fi, alò pa tout non, m ap m di an jeneral. Gen fi pa renmen spò, fi pa renmen gade foutbòl. Gon seri de mesye, de gason, yo fin gade game sa a, pandan y ap gade game sa a, epi gen yon commercial, yo chanje sou yon lòt chanèl, y ap gade yon lòt game. Yo konn ap gade 4, 5 game alafwa. Genyen menm sa ki gen split screen yo, split screen lè televizyon ka ba w 4, 4 chèn an menm tan, 4 imaj an menm tan, yo, y ap gade tou le 4, se spò. Si w wè w ap file yon fi, oubyen ou fèk kòmanse avèk, ap sòti ak yon fi, ou wè l rete bò kote w, l ap gade spò avè w, se pa paske l renmen l non. Wouch, li pa vle wè spò, li ta touye w menm. K ap pèdi tan l, paske se li k konn sa l ta fè avèk tan l. Epi ou menm ou chita w ap gade, ou gade yon premye match baskèt, ou gade yon match foutbòl, ou gade yon match soccer, ou gade yon match rugby, ou pa janm fin gade. Lè w fini, ou tonbe nan, kòman yo rele, lit sovaj, w ap tonbe nan bòks, li la l ap gade, epi l pa ka sipòte sa. Mesye, m vle nou mete sa nan tèt nou, sonje, la vie est faite de sacrifices, e medam yo, yo pa yon surface plat, yo pa yon wout plat, yo pa highway, yo pa I-95, yo pa I-93, yo pa 441 si se nan Florida ou ye. Yo se des routes montagneuses, depi ou konnen lè w rive kote pou monte a ou monte, lè kote pou desann nan ou desann, ou nan biznis frè pa m. Men se ou menm ki pou smart ase, se ou menm ki pou konnen kilè pou monte, kilè pou desann. L ap voye sinyal ba ou. Nou menm mesye, nou tèlman dèfwa pèdi nan bote fizik fi an. Nou pèdi nan bèl cheve k sou do l la. Nou pèdi nan gwo dada l la. Nou kanpe, nou pèdi nan bèl tete doubout li. nou pèdi nan bèl ti vant plat li oubyen nou pèdi nan gwo vant li, sa depan de gou ke nou genyen, mesye. Nou pèdi nan ti sexy a oubyen nou pèdi nan bèl fanm byen won, byen plen an. Nou bliye itilize entelijans nou. Nou bliye itilize tèt sa, n ap itilize yon lòt tèt. M vle ke mesye pou nou gen metriz de tèt anba a, pou nou itilize tèt anlè a un petit peu plus, lè sa n ap gen plis siksè e n ap wè fi a pa konplike ditou, fi a pa move moun ditou, fi a se bagay ki pi fasil pou fè plezi. Dayè yon fi ki renmen w, nenpòt sa w pote ba li an, li te mèt pa, li mèt e jete l pral jete bagay la wi, l ap tèlman fè w santi w byen, l ap tèlman elevate ou, l ap tèlman elve ou, l ap tèlman mete w sou yon pilori. Alò, a, pou moun ki pa konn sa pilori vle di, se lè moun nan pran w, tankou an kreyòl ta di l mete w wotè syèl la. Li ba w plis valè ke w te ka merite. Ebyen, fi a, li gen kapasite pou l fè sa, pou li pa renmen yon bagay epi l montre w ke se sa l renmen le plis ki egziste o mond. M pral ban nou egzanp byen senp, mesye. Jodi a m sou ze nèt! Mesye, nou pa konn fin fè sèks, nou fin fè lanmou avèk medam yo, nou gen defo sa, bagay pou m pa janm fè. Poze kesyon, oh, how was it? Kòman m te ye? Ah, m sot tiye w la. Ou tiye, kòman w te ye? E dyab ou ye, ou sot tiye a? Kriminèl ou ye? Ou ka tiye fanm? Kounya la, epi kounya w ap mande kijan m te fè fanm e kòman w te wè m. Oh, manmzèl ap di w, depi w wè yo ba w ti bote sa, Pye atè w ap mache. Ou pa gen soulye nan pye w. Paske lè l bon, li p ap tann ou kite l poze, li p ap gentan ba w tan pou poze l kesyon sa. Li p ap kite w poze l kesyon sa. L ap vin sou ou avan. L ap kite se li k vin sou ou. Pa abòde sijè avè l paske l ap toujou di w sa w wè w vle tande an. Men, pitit gason m, kafou goulama. Se sa k lafanm nan. Salut tout moun! Se Reynald Delerme Baba ki vin swete tout nèg ki sou latè e sitou tout Ayisyen yon bòn fèt di drapo nan lokazyon 18 me sa a. Mwen di tout moun ki sou latè, se paske drapo sa a, drapo ayisyen sa a, li pa sèlman senbòl liberasyon Ayiti de lesklavaj. Li reprezante yon moman dan listwa di mond kote nèg, moun ras nwa te sispann konsidere kòm yon bèt, yon kochon, yon bèf ke yo te ka vann nan mache piblik. Alòs, nan jou sa a, 18 me a, si w rankontre a on nèg ki pa ayisyen, sonje ba l yon ti moso listwa li. Bòn fèt di drapo a nou tout! Fò n pa bliye tou ke lè w se yon fanm, la femme n'a pas le luxe de faire des erreurs. Kisa m vle di pa la? Pa egzanp, yon gason gen dwa gen 3, 4 mennaj, y ap rele l gason chèlbè, y ap rele l macho man, y ap rele l bon bagay. Yon fi, si l gen 2 nèg sèlman, oubyen menm si l pa gen 2 nèg non, li te avèk yon nèg jodi a, l kite l, li pran yon lòt demen maten, yo wè l 2 jou de swit, oubyen 2 semèn de swit ak 2 nèg diferan, oubyen nan lespas 2 mwa yo wè l ak 2 nèg diferan, ebyen repitasyon l, sa sifi pou repitasyon l gentan tèni, sa sifi pou yo kalifye l de pi move fanm ki egziste. Tandiske, nèg la gen dwa, lendi l avèk youn, madi, mèkredi, jedi, l gen 7 fanm pou semèn nan, ebyen, c'est une bonne chose. Par le fait ke fanm nan konnen ke li pa gen dwa a lerè, ebyen li menm tou, li pa pral aksepte nenpòt ki bagay nan bon nèg. Donk li pral vle kòmsi nèg ke l pral renmen, nèg ke l pral avè l la, m ap pale w de fanm solid, paske fanm gen dwa avèk yon nèg pou nenpòt ki rezon. Yon fanm gen dwa avè w paske w byen kanpe. Fizik ou. Sa se bagay ki atire nenpòt fanm. Men, fanm entelijant lan, an plis de fizik lan, l ap bezwen tou pou gen bagaj entèlektyèl epi pou gen yon ti kè sòf. Pou gen yon kè. Paske m sonje gen yon lè, m t ap pale avèk yon mesye, epi m ap eksplike misye kòman ke li twò tòf e ke m p ap chèche yon bouwo, m ap chèche pito yon prince charming. Li di, epi nou te gen konvèsasyon, donk m pa bezwen antre nan detay yo. Li di m, oh, enben, se yon sisi boy ou bezwen? Yes. Medam yo, yo bezwen yon ti kote sisi boy, dans le sens que ou kapab rejwenn yo nan monn pa yo a. Premye bagay ki pral fè siksè nou mesye, lè nou wè yon dam, fè l konpliman. Men yon konpliman ki onèt. Pa ba l yon konpliman ki manti paske fanm nan gen yon radar nan tèt li. Nenpòt manti. Mesye ban m di nou ti bagay, depi nou bay fanm nan manti, menm lè l pa di nou anyen, li konnen wi. M pa konnen, pou m di w se yon kreyati eksepsyonèl ke Bondye kreye. Kèlkeswa jan nou bay fanm nan manti a, li gentan konnen l. Don't even try, don't even bother, don't even waste your time lying to a woman. Pa pèdi tan w bay yon fanm manti, paske manti w la p ap kenbe. Ou wè si manti a kenbe pou 2 zèdtan, li kenbe pou 2 jou, twazyèm jou a yo dekouvri w. E depi nan moman ou wè w ap pale a, ou gen pou wè fi a gade w, li ba w yon rega entans, li fè yon ti panche tèt li, li ba w yon ti sourire. Nan kè l li di gade figi idyo a non. Kounya l konprann m pran koze l la wi. Medam yo gen kapasite sa a. Yo gen ensten sa a. Pa bliye ke se yo k fè w. Se yo k kreye w. Se yo k leve w. Yo konnen kijan w fèt, lanvè kou landwat. E tout gason, tous les hommes sont les mêmes dans un sens. Pa nan tout sans non. Nan yon sans tout gason, premye fwa yo wè yon fi, yon bèl ti fi byen abiye, poum, yo atire. Tandiske yon fi gen dwa wè yon nèg, nèg la byen abiye, nèg la byen kanpe, ouh, c'est un bel homme. Wi, sa se yon bèl gason byen kanpe. Men sa pa vle di ke m te gentan wè m nan kabann avè l, m te gentan bezwen kouche avè l, fi a pa panse konsa. Tandiske nèg la li menm, ouh! Woy! Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, m pa ka tann! Kèt, kijan m fè pou m pran tifi sa a pou m mennen l nan kabann mwen an aswè a? Menm lè demen maten m pa bezwen l ankò, men absoliman, ipso facto, fò m fè m fi sa a. Bon, pa mande Bondye, fi a t ap jwe à la dure. Fi a t ap jwe femme sérieuse oubyen hard to get. Bon, e lè sa a nèg la damou pi rèd. Tandiske yon fi, si l ba yon nèg yon de twa sinyal, yon de twa tchèk, li wè w pa sou sa, manmzèl gentan pase a next. Yes. Se sa la femme. Donk, fi a, li sansib pou repitasyon l, li sansib pou stati sosyal li, li sansib pou renome l, li sansib. Dayè, fi renmen nèg ki popilè, m p ap ba w manti. Yo renmen nèg ki gen lajan, yo renmen nèg ki popilè, yo renmen nèg ki entelijan, yo renmen nèg ki nan pozisyon, yo renmen nèg a pouvwa, yo renmen nèg ki endepandan. Se pa paske yo bezwen, e pa paske yo fòseman gold digger non. Men, yo renmen asirans sa a. Yo renmen yon nèg ki ka pran inisyativ, ki gen leadership. Menm lè w wè fi a ap pran pòz, oh, m se yon fanm endepandant, e ke m pa bezwen gason, m pa bezwen. Se pa vre. Kou l jwenn nèg pa l la, l ap vin dou kou mouton. Kou l jwenn nèg ki mache nan san l lan, l ap vin tankou yon ti bebe, yon ti pope twal. Tout fanm ou tande ki gwo, gwo kòlèt, ou konprann, move, fanm nan, non. Toutotan l poko jwenn nèg ki vire lòlòj li an. W ap fè sa w vle avè l. Kèlkeswa strong fanm nan te strong. Men sepandan, pou fè sa w vle avè l lan, si se yon fanm entelijant, si se yon fanm solid, fò w entelijan tou, fò w solid, e fò w konn ki lè pou soft, e fò w konn ki lè pou strong. Icon. Queen B. Chak jou w ap plenyen mezanmi, m pa konprann bil kab sa non. Chak jou di w ap rele baba, ou poko janm fè l. Ou menm ki bezwen entènèt sanw pa bezwen bay nimewo sosyal ou, sanw pa bezwen siyen kontra pou 1 an ou 2 zan, san yon bil kap monte pyebwa sou ou chak mwa, sanw pa bezwen pè ke yap voye w nan credit bureau, rele baba nan 1 800 833 44 92. Nou enstale bwat dijital televizyon ki ka fè w pran lemond antye ak Ayiti, antèn dijital spesyal pou moun ki pa gen entènèt ka pran chèn lokal yo, kamera sekirite nan kay ou biznis, sistèm tracking ki ka di w egzakteman ki wout otomobil ou fè. W ap chèche yon bon house painter pou leve figi kay ou a, 1 800 833 44 92. 1 800 833 44 92. La femme est un sujet tellement dense et intense ke nou pa ka fin pale de li en une émission. Nan tout sa k sot di yo, men kisa m vle pou nou retenu mesye. La femme n'aime pas la radinerie. Radinerie veut dire nèg ki peng, nèg ki chich. Menm lòske yo pa bezwen afè w vre non, sa pa fè de yo yon gold digger non, men fanm renmen nèg ki jenere, sa fè w parèt sexy, sa fè w parèt pi bèl ti gason. La femme n'aime pas les hommes qui veulent toujours avoir le dernier mot. Lè yo nan yon diskisyon, se yo k pou genyen, se yo k konnen, se yo. Nanpwen bagay fè yon nèg parèt sexy, nanpwen bagay fè yon nèg parèt gran konsa, se lòske ou kite fi an genyen diskisyon an, menm lòske w gen rezon, ou ba li. Dayè, se pa mwen menm ki di l, gen yon vyèy adaj ki di, Happy life, happy wife. C'était un plaisir d'être avec vous encore une fois. Je vous donne rendez-vous pour une autre émission. À bientôt.